Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye, èske nou anfòm? Byenvini sou chèn mwen an, mwen se Carel e jodi an mwen pote 10 bèl konsèy pou ou, sitou lè wap vwayaje pou la premyè fwa. Vwayaj se yon bagay ki enpòtan, se yon bagay ki chè, se yon bagay ou prepare ekonomikman, ou fè anpil tan ap prepare epi sikolojikman tou. Alò se yon bagay ou pa ka an reta. Ou dwe ale èpòt 4 è de tan avan lè vòl lan. Si ou gen vwayaj 1 è PM, depi 9 è ou sipoze èpòt. Ou pa gen an reta pou ou la. Se yon bagay ou fè 2 zan, 3 zan, 4 an ap prepare l. Jou sa ou pa gen okenn pretèks ou ka pran ke ou an reta. Toutotan ou ka ale pi bonè, li ankò mye. Men kòman sistèm lan fonksyone. Sistèm nan se yon bagay ki otomatik, li fèmen pou kò l, li ekspire pou kò l. Alò, si ou gen vòl 1 è, ou panse ok, l midi m ap gentan rive a 1 è. Non, se pa 1 è avyon w pral vole an pou rive èpòt. Depi midi, sistèm nan tou fèmen pou kont li. Yo p ap ka fè anyen pou ou. Toutotan ou ale pi bonè, li ankò mye. Dezyèm konsèy, pa pote bagay ki pa nesesè, bagay ki twò lou, paske gen yon règ ki di ke men ki kantite pwa ou dwe pote. Pa egzanp, 23 ou 32 kilo. Men depi ke ou pote plis ke sa, ou gentan konnen ou pral peye pou pote rès kilo an. Alò, ou dwe pote bagay ki enpòtan, bagay ki esansyèl. Imedyatman ou rive pou al tcheke, li depase kilo yo di w pote an, se swa ke ou kite bagay lan oubyen ou peye. E frè yo chè pou peye pou ale. Pa egzanp, bagay ki pa nesesè tankou manje kwit, manje yon seri de bagay ki vrèman lou ki pa gen enpòtans paske kote w, kèlkeswa kote w prale a gen manje. Sa ka rive ou bezwen yon bagay pou manje èpòt, ou pa oblije pot yon bonm manje, yon kantite bagay ou gentan konnen ki pral ogmante nan pwa rad, tenis, sandal ou pote yo. Pa pote bagay ki pa enpòtan. Lè ou rive pou al tcheke pou gen pwoblèm paske yo pap ba w pase avèk li si li plis ke sa ou dwe pote an. Menm lè 50 moun ap di w pote sa pou mwen, pote sa pou mwen, pote sa pou mwen, di non mwen gentan gen yon kantite bagay deja. Oubyen di moun nan voye lajan pou ou, paske lè w rive devan balkon ou pral tcheke, y ap fè w peye. 32 kilo se yon ti bagay tou lejè ki gentan fè 32 kilo. Twazyèm konsèy, mache avèk yon ti lajan de rezèv. Menm lè ke ou achte yon tikè davyon de 3000 dola, ou konnen y ap bay manje èpòt lan, ou dwe gen kòb sou ou. Si gen yon emèjennsi, se kòb sa k pou sove w, l ap sove w. Pa egzanp, si ou rive èpòt, ou te gen vòl 2 zè. 2 zè ou gen vòl, lè ou rive èpòt, ou vole 2 zè. Peyi kote ou pral fè eskal lan, lè ou rive yo di vòl la pwolonje pou 10 zè oubyen pou demen maten. Rès lè sa a, fòk ou gen kòb nan men w pou manje. Fòk ou gen lajan nan men w pou achte yon po dlo. Lè sa w pral soufri paske w te mache sou kont ti kòb y ap, sou kont ti manje y ap ba ou nan avyon an. Ou dwe mache avèk yon ti kòb, 50 dola, 30 dola, 100 dola, 200 dola. Oke? Lòt enfòmasyon ankò sou menm mache avèk ti kòb lan, moun ki pral chèche w èpòt lan, li ka gen yon enkonvenyan. Li ka ta pral chèche w 10 è epi lè l rive, li pa ka rive 10 è, li gen yon pwoblèm, li pran yon pàn oubyen li fè yon aksidan, fòk nou di sa. Epi l pral chèche w jis nan aprè midi. Kisa w ap manje si w swaf, si w grangou, si w pa alèz, ou ta bezwen achte yon pen, yon bonbon, lè sa w pa gen yon goud. Toujou mache avèk kòb nan pòch ou lè w ap vwayaje. Si w achte yon biyè 2000 dola, 1000 dola pou vwayaje, se pa 50 dola ou pa ka gen, ou pa ka pa gen pou met nan pòch ou. Li enpòtan lè w ap vwayaje pou mache avèk lajan nan pòch ou. Katriyèm konsèy, obsève popilasyon an, kote moun ki nan andwa, moun ki kote ou ye an. Obsève, swiv, gade konpòtman yo. Lè yo nan liy nan, kijan yo konpòte yo menm pou fè menm jan. Lè yo chita, kòman yo chita pou konpòte yo menm jan. Èske y ap pale fò? Èske y ap fè diskisyon antre yo pou fè menm jan? Pa pale fò, sitou lè w nan sal datant. Ou gen yon Ayisyen bò kote w, ta renmen fè konesans avèk li, pale, fè echanj pawòl de vwayaj lan, pale ba. Moun ki akote w lan, li pa oblije tande kijan w ap pale trè fò. Si w rive yon kote ou wè tout moun fè silans, se pa ou menm ki oblije monte bas ou andedan an pou remake w. Sa se konsèy ou dwe genyen lè w ap vwayaje, silans. Ou ka chita yon kote oubyen ou parèt nan yon gwoup moun, sitou Ayisyen lè yo vwayaje yo fè sa anpil, fè diskisyon antre yo, pale anpil. Ou menm si ou parèt ou ta wè yon moun konsa vle fè diskisyon avèk ou oubyen leve yon pale, ou menm ekate la oubyen fè silans demake. Si w al kontinye avèk li, li pral fè gwo bri, bagay lan ka gate, se jis deplase. Sa se pou moun k ap vwayaje avèk timoun. Gen moun ki vwayaje avèk 3 timoun, 4 timoun, menm 5 timoun. Li enpòtan lè timoun sa yo dòmi pou pa al tann dra nan sal datant, tann sèvyèt, mete yo kouche. Si w fè 9 mwa avèk yon timoun nan vant ou, ou redi w fè l, alò w pa t mouri, se pa kenbe yon timoun sou bra w ka pral tiye w. Pran kè w, mare ren w pou sipòte pwa timoun nan jiskaske avyon an ale. Ou parèt ou pa wè pèsonn tann sèvyèt nan sal datant, ou pa ka parèt avèk sèvyèt ou, ni dra w, ni twal pou met timoun kouche. Li pa fè sans. Ou pa dwe met timoun kouche atè nan èpòt. Met timoun nan apiye sou ou, mete l sou chèz, piye l sou ou, piye sa la. Menm lè ou poko manman, yo ka ba w vwayaje avèk yon timoun, pa eseye fè l konsa paske l pa bon pou imaj nou. Lè w ap bay timoun nan tete tou, kòm anpil fi deja konn sa, ou dwe kouvri sen w, mete yon sèvyèt oubyen yon twal, li mèt se yon chemiz, kèlkeswa sa li a, bouche tete w, pa kite timoun nan ap tete san ke w pa kouvri tete an. Epi, lè w ap bay timoun nan manje èpòt lan, bagay, evite pou timoun nan pa sal, tankou voye bagay, kenbe timoun nan nan yon fason pou sòti byen, ou ale ou vwayaje san pwoblèm pou pèsòn pa voye zye gade w mal, menm pote plent ou paske gen kote andedan èpòt lan ou ka pote plent si w wè yon move imaj, kèlkeswa kote an ou ka fè plent. Alò li bon pou w gen jan de konpòteman sa yo lè ou ap vwayaje avèk timoun. Sa se te senkyèm konsèy. Sizyèm konsèy, men sa ou dwe toujou pote nan valiz ou lè w ap monte avyon avè l la. Ou gen aksè avèk yon ti valiz oubyen yon ti malèt oubyen yon bèg ki dwe peze 10 kilo. Nan 10 kilo a, menm lè w pote lòt bagay, rad, lòt bagay, ou sipoze pote yon ti pat. Ou dwe pote savon, ou dwe pote bwòs dan, ou dwe pote deyodoran, ou dwe pote kotèks, ou dwe pote yon ti sèvyèt. Bagay sa yo dwe prepare yo mete nan ti valiz sa. Paske lè w rive nan peyi kote ou pral fè eskal lan, w ap fè 8 èdtan, ou ka fè 10 èdtan, ou ka fè menm 1 è de tan. Pandan lè sa, ou dwe al fè ijyèn, paske w sot, pafwa w sot dòmi nan avyon an. Ou dwe bwose ankò, menm lè w te bwose deja. Retire chemiz oubyen mayo oubyen kòsaj ki te sou ou oubyen rad lan. Pran ti sèvyèt la, mouye l nan douch lan, met yon ti savon, pase anba bra w, epi aprè remete chemiz lan ankò, epi mete deyodoran sou ou. Lè w al chita kote moun k ap vwayaje menm kote avèk ou an, li ka yon Ayisyen, li ka yon lòt nasyon, kèlkeswa moun li ye an, li pa oblije pran sant kò w. Paske l ap mal alèz, l ap mal vwayaje, menm jan tou si w pran sant yon moun, ou p ap santi w byen, sant bouch moun nan, etsetera. Ou dwe toujou clean lè w ap vwayaje, paske w depanse pou vwayaj ou. Ou achte yon tikè ki chè, ou peye yon pakèt lajan, alò jou sa ou dwe clean. Se pa jou sa pou parèt avèk move sant. Soulye nan pye w lan tou dwe santi bon. Menm lè pye w ka pa bay, men ou dwe kreye yon mwayen, soulye sa m gen pou m vwayaje avèk li tèl lè, ban m prepare l depi semèn sa. Netwaye soulye a, pase eponj, pase bagay andedan l. Mete yon chosèt ki pwòp nan pye w paske lè w chita nan avyon an, san w pa sikile, pye an vin gwo, soulye an ka vin menm twò piti pou ou e ou menm ki chita ou fè 8 èdtan, 5 èdtan anndan avyon, lè sa w bezwen retire soulye pou bay pye w yon souf. Men pye w ki pa ka retire l, si w retire l tout moun nan avyon ap kouri alò w oblije prepare. Sitou mesye yo, prepare soulye nou, tenis ke nap vwayaje an, mete l nan solèy, netwaye l, mete bon chosèt ki pwòp. Setyèm konsèy, rad w ap vwayaje pa oblije twò sofistike tankou rad sosyal, yon kostim pou w al nan maryaj, premye marye, egzanp, yon kostim krèm, blan. Non, ou pa dwe vwayaje avèk li konsa. Sa depan de ran sosyal ou tou. M pa konnen. Men lè w ap vwayaje trè senp, ou prale nan yon peyi, ou se yon senp sitwayen, ou ka mete yon kostim, sa ka rive w met yon tèt vès, kòm se la grand mòd, moun yo met tèt vès, bèl jeans yo sou yo, tenis nan pye, ok. Men, ou ka mete yon chemiz tou ki trè senp, yon bèl mayo, ok. Ou ka mete yon bèl mayo, li ka yon mayo a manch, li ka yon mayo bout manch, ok, yon jeans, yon tenis, byen bèl nan pye w, lesansyèl depi ke rad ou pwòp, rad ou santi bon. Fi yo tou, nou pa oblije met konplè. Konplè nou ale legliz, nou ale nan maryaj, antèman, li pa tèlman bon pou n mete jan de rad sa yo. Li pa, m pa di ou pa dwe mete l, ou pa ka mete l non, men reyalite a gen anpil moun lè y ap vwayaje pou la premyè fwa yo pa konnen ki jan de rad, se rad trè senp pou mete. Ou ka met yon rad konsa, ok, rad ou mete w al nan mache, rad ou mete w al flannen, ok. Ou ka met yon bèl jip, ou ka met yon bèl kòsaj, ou ka met yon chemizye oubyen ou ka mete yon mayo. Ou met yon sandal fème oubyen yon sandal kèlèp, kèlèp jan ou di l lan, depi l se yon bèl sandal, ou ka mete l. Ou ka mete tou, gason ka mete yon bout pantalon, yon jeans, ok. Ou ka mete tenis chosèt ou jan l ye an, ok. Se tout jan de rad sa yo, rad timoun tou. Tankou gen rad yo mete sou timoun yo, tankou rad legliz, rad timoun yo konn kominye, rad timoun yo al nan maryaj, rad tenue de ville. Non, ou ka mete yon bèl ti wòb senp sou timoun nan, oubyen ou mete yon ti pantalon, oubyen yon ti mayo, yon ti kòsaj. Lesansyèl depi rad yo pwòp. Epi ou ok. Uityèm konsèy, ou dwe konnen kòman yo di silvouplè nan 3 lang sa yo nou konnen ki pi inivèsèl. Silvouplè, por favor, please. Pou ki rezon? Ou ka gen yon etikèt nan men w, yon biyè nan men w, ou pa konnen ki kote pou al tcheke. Ou pa ka jis parèt devan yon moun, ou lonje fèy lan ba li. Omwen si w di, ou lonje fèy lan bay moun nan epi w di please. Moun nan gentan wè se èd ou bezwen. Lè sa a l ap gade sa k nan men w lan. Si l ka montre w kote pou tcheke, l ap montre w. Ou dwe toujou konnen kòman yo di silvouplè nan 3 lang sa yo. Please, se anglè. Por favor, se espanyòl epi pòtigè. Silvouplè, li pou ni kreyòl epi fransè. Nevyèm konsèy, Kote ou pral tcheke pou antre andedan avyon an lè w anndan èpòt lan, w ap gade nan katon yo ba w yon ti kat anba ke yo ba ou lè w ap tcheke. Lè w fin tcheke devan w peze malèt ou, yo ba w ti kat sa a, sa w ap gade la. Kote w wè k make gates lan, ok, se la lè w antre andedan èpòt lan ou pral tcheke pou antre anndan avyon an. Ok, prete atansyon si l make gate 23 oubyen gate 18, chèche kote w wè k make gate 18 oubyen 23 oubyen 1 B oubyen kèlkeswa sa li make nan ti papye yo ba ou an, se li pou chèche lè w rive andedan èpòt lan. Se la w pral tcheke pou antre andedan avyon an. Lòt bagay ankò nan konsèy 9 lan, se lè w antre anndan avyon ou gen plas ou. Nan menm katon anbake sa w ap gade la w ap wè kote pou chita anndan avyon. Pa chita nan plas ki pa pou w, pa jis rive anndan avyon boup ou met dèyè w chita. Se plas yon moun ou chita ladan l. Se pou gade sa k nan papye w lan, ok, tankou jan w wè sa la, gade pou wè si kote w ap chita li make B23 oubyen A18, yon bagay konsa, ok, se la pou chita, chèche l. Depi lè w antre anndan avyon, w ap gade tout anlè, w ap wè nimewo yo make chak chèz, anlè tèt chèz lan, w ap wè ti limyè bagay yo kote yo ekri kote w dwe chita. Sa enpòtan pou konnen pa chita nan plas moun. Ou gen plas ou, chèche plas ou. Si w pa konprann li, otès, moun k ap travay anndan avyon an, jis lonje ti kat anbake a ba li, di please. L ap montre w kote pou chita. Paske blan li menm depi w chita nan plas li, l ap fè w leve. L ap fè w siy leve ou chita nan plas li, al chèche plas pa w. Ou dwe konnen sa. Dizyèm konsèy e dènyè konsèy tou, lè w ap desann avyon an, sonje ke w gen yon valiz ki anlè tèt avyon an. Pa bliye pran valiz ou oubyen ti malèt sa. Premyè bagay ou dwe pran se li. Epi, pa kouri leve kanpe lè avyon an pral ateri oubyen lè l apèn ateri. Kontwole pou wè èske gen moun ki leve deja. Ou pa dwe premye moun avyon ap kouri leve kanpe. Nou fè sa anpil lè n ap vwayaje. Pa leve kanpe san n poko wè moun leve. Avyon ap kouri, w ap leve. Non, ou pa dwe leve. Tann, gade moun ki devan w yo, oubyen gade moun ki dèyè w yo, èske yo kòmanse kanpe deja? La, epi, ou leve tou, wè tout moun ap leve, ou dwe leve. Epi ou pase men w anlè, ou pran malèt ou, kon kalm, epi ou demake w sòti. Lè w fin sòti, ou dwe pran lòt malèt ou an. Swiv moun ki desann avyon an, se menm kote a yo pral pran malèt yo tou. Toujou ap obsève lè w ap vwayaje. Swiv moun ki devan yo, gade pou wè kote yo fè ou menm pou w al chèche malèt ou. Pa kouri fè agoch, epi moun malèt ou menm fè adwat, w ap pèdi malèt ou. Toujou dwe prete atansyon pou pran, epi malèt sa w pran, èske se malèt ou an? Pran malèt ki pou ou, pa pran malèt ki pa pou ou. Obsève byen, èske sa se malèt ou. Ok? Merci beaucoup avèk chak moun ki t ap gade videyo a. Si w renmen konsèy mwen yo, mwen mande w pou pataje videyo an, epi like paj lan oubyen chèn YouTube mwen an. Se te yon plezi. Merci beaucoup.